W ap ban m 3 nimewo ki se menm nimewo yo ye. Sa vle di menm nimewo yo ye. Lè w plis yo, li ba w 60. Ok? Ou ap bon menm? Kesyon an twò difisil pou nou. Ah, ban nou lòt. Ah, jodi a 30 desanm. Nou pati nan lari a la ankò. An boutèy wonm, kèlkeswa moun ki reponn kesyon, kenenpòt ayisyen jwenn la, m wè l poze kesyon. Nenpòt moun nan ki reponn kesyon sa, adisyon sa, m ap ba l yon boutèy wonm. Blougal la. Ann al wè. Nou pa jwenn ayisyen la k ap travay la pi devan la, nou pa jwenn ayisyen k ap travay la. Ok. Nou pati. W ap ban m 3 nimewo ki se menm nimewo. Tande, w ap ban m 3 nimewo, men se menm nimewo pou l ye. De lè w plis li, li ba w 60. Pero, fòk e pa 20. 20 pa ladan. 3 nimewo sèlman. Lè w plis yo, li ba w 60, men fòk se menm nimewo pou yo ye. Boutèy wonm an pou ou. 31 desanm nan lè w bèl. Oh, si w fò monchè, ou tou rete laba. Kesyon fasil wi. Repete l pou ankò. W ap ban m 3 nimewo ki se menm nimewo yo ye. Sa vle di menm nimewo yo ye. Lè w plis yo, li ba w 60. Ok? Pero 20, sa vle di 20 pa ladan. Silans, silans, sèl misye ki pou reponn. Si w pa kapab kounya, bay Gèt fon kou. Eh? Ou pa bon menm? Kesyon an twò difisil pou nou. Ah, ban nou lòt. Pero m ap ba w li, m ap ba w kesyon adisyon nan 5 segond. Te di w non. Ou pa te m te dakò pou te nan li, te di w non. Kounye a, bay lòt la. Hein? Ou pa eseye sa menm? Ay donk ou pèdi. Hein? Wi. Ok. Pero 5 segond w ap pou reponn sa. Ok? 1020 plis 1020. 1020? Plis 1020. Plis 1020. 2, 3, 4, 5. Ou pèdi. Ah, ou pèdi. Ou pèdi la, wi. Ok, 5 segond ankò. On lòt adisyon. Wè m vle ba w wonm nan. Ou pa di, ou pa te sipoze reponn, ou pa te sipoze reponn ou menm, misye te ka reponn kesyon li t ap fè wonm nan. Ah, ende, ok. Ok, ann ale. Ou prè? 5 segond sèlman, se adisyon yo, li fasil. 77 plis 33. 77 plis 33. 1, 2, 3, 4, 5. Ou pèdi. E ou menm Gèt, sa w di? Ou pa dan anyen menm. Non, non, reponn, reponn. Bon, m ba w again. M ba w 5 segond ankò. 5 segond ankò. 77 plis 33. 1, 2, 3. Ok. Ou pran. Kòrèk, kòrèk. Bon, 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 menm.